Ok, nou salye tout fanatik nou yo. Espesyalman nou gen fanatik ki swiv nou sou Talan Kreyòl. Sa se chanèl sa nou travay sou li. E moun k ap pale a, se Wido Wido RTB 32. Kòm se nou 2 a ki la ansanm, e n ap lèse yo avèk lòt zanmi ki ansanm avèk. E gen anpil moun ki rekonèt vizaj la deja, ki konnen l non sou non an ki se Pè Da. Men non chanèl la ki se Pè Da Tube. E m ap mande tout fanatik mwen yo ki konn abitye sipòte m, kontinye ban m love la sou Pè Da Tube. Jodi a nou jis vin prezante w lè de zanmi alanvè. Kòman lè youn ap pale kòmsi se yon ameriken avèk yon chinwa k ap pale. Salye. Bon, menm jan nou te avèti w la, nou te di w ke se de zanmi alanvè. E Pè Da, balon an nan pye w, degaje w, bay pas la, epi pou nou wè konbyen gòl n ap fè nan match sa. E touswit, n ap rantre nan vrè reyalite a pou ou. E Mesye Wido, kòman w rele? Mwen abite Marenga, Brezil. Men m pap pèdi w kesyon la. Chak ti kesyon w poze, m ap reponn yo rapid vit. On kesyon w reponn mwen la oubyen? Oh. Bon, ou poze m yon kesyon, m reponn kesyon an nan sans li, epi kounye a la w di sa. Bon, ok, m ap poze w yon kesyon. Bay non manman w ak non papa w. 33 zan ansanm. Ooh! Mesye, anben m pa t bezwen vini non. M pa wè pou ki rezon m te oblije vini la non. Gade koze. Ah monchè. Ou w ap fè m ri wi menn. Non monchè. Oh. Mesye. Ki kote ou abite? Sa w ap di m la? Gade. Monchè, e koulè pa lòt ke koulè se ble e wouj. De bèl koulè. Sa yo se pi bèl koulè ki te ka genyen. Ou pa tande sa m di w la? Oh, sa w ap di m la? Monchè, bon m poze w de, m poze w, ou poze m yon kesyon konsa m reponn ou, epi kounye a ou di sa. Bon ok, m ap poze w yon kesyon. Ki manje ou plis renmen? Mwen gen 14 an. Ah. Ehey! Sa w gen la? Se kòmsi se yon egzamen zewo w t ap fè wi. Kòman sa? Bon, pa, chak kesyon m poze w ou pa ka reponn yo. M ba ti kesyon m poze w la, ou pa ka reponn. M pa byen reponn ou la a? Oh. Anben, kòman pou m te reponn ou ankò? Mesye! Enben, ou menm se jwe w ap jwe? W alanvè, monchè. Enben, ok. Se pa alanvè, se pa alanvè. Wi, ok, wi. Ok, wi. Se pa alanvè, monchè. Chak ki lè w dòmi? Monchè, jwèt mwen se jwè foutbòl. Se sa, depi m piti, se sa m plis renmen. Wè, nenpòt moun bò lakay la, yo ka toujou di sa. Yo ka toujou mande, kote Wido? Yo di Wido, l al jwe boul. Sa a li menm. Ou konn fou? Kòman si m konn fou a? Se pa sa, si m konn fou, ou poze m yon kesyon, m reponn ou nan sans, nan menm sans, m pa reponn ou nan lòt fason, m pa ta dwe reponn ou non. Bon, ok, m ap poze yon kesyon. Bay non pi bon zanmi ke w te gen lè w te piti. Jwèt baskèt. Ah. Monchè, si ou santi ou pa ka pale ansanm avèk mwen, an nou vag, ke nou vag, nou, ke nou pa janm zanmi ankò, pi nou fini ak sa. Paske m pa ka, m pa ka konprann. Se pa yon kesyon ou poze m, anben m pa gen dwa reponn ou kesyon an? Se pa afè de kesyon ou pa ka, non, si ou poze m yon kesyon, m reponn li, mwen, poukisa lè m poze yon kesyon ou menm se lòt bagay w ap di? Men m reponn ou byen wi. Antouka, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou bay sa va. Ki fanm ou plis renmen? Monchè, pi bon pwa pa lòt ke pwa kongo. Ou wè pwa sa? Depi ou mete l nan dife la, ou toufe pwa sa la, ou wè pwa ki gou konsa frè m. Bon pwa sa, lè m sonje lè manman m bouyi pwa sa lakay la, sa se bon pwa. Jesifwa w ye oubyen bicha? Bon, m reponn ou nan sans, jan w poze m kesyon an, se konsa m reponn ou, epi w ap di sa la. Bon, ok, ban m di w yon bagay, depi w piti, ki pi gwo kòb ou manyen? Mwen gen 3 pitit fi. Eyy! Si w te, si w p ap reponn, di w p ap reponn. Depi w p ap reponn kesyon an, di w p ap reponn, epi nou fini, nou pa ka nan batay. Se zanmi nou ye. Men se nan reyalite a m ye la avè w. Ah, monchè. Manti pou m te ba w? Se pa afè de manti pou w te bay. M poze w yon kesyon, reponn mwen kesyon an. Mesye. Ah, m pa ka konprann ou menn. Ki travay prefere w? Monchè depi m piti, m konnen de lang peyi m genyen se kreyòl, fransè, pa gen lòt lang. Sa e de bèl lang, de bèl lang. Bon kreyòl la, li menm se li. Ban m bat bravo pou ou. Se pa fè bat bravo men. Ou poze m kesyon, m reponn ou, m reponn ou. Si m reponn ou, m pa wè rezon pou w oblije ap di w ap bat bravo pou sa. Yon kesyon w reponn mwen la? Se pa reponn m reponn ou sa m fè. Bon men m reponn ou kesyon an. Mèsi, mèsi frè m. Antouka pa gen pwoblèm, ok. Mèsi. Ok, bon m di w yon bagay. Di m ki pi gwo talan ke w genyen. Benyen chak semèn. Mezanmi! Antouka ok, pa gen pwoblèm, m gintan wè ak ki moun m annafè. Anben tout pa nan reyalite a? Se pa zafè tout pa nan reyalite a. Antouka, m gintan wè ak ki moun m annafè. Ok, da nou bay sa vag, nou fini la. Nou fini la, sa pap kontinye ankò, nou pa ka nan ènmi pou sa. Ok.